jodi 14 fevriye, m pa gon goud nan bouda m menn. E menm sa m pako ka konprann a patwon an menn, travay pou misye li pa peye. Jodi a m te ka jwenn yon ti kòb la menn, m pa jwenn yon ti kòb sòl, m pa gon goud la. Medam yo nan wout wi baz. Fò n fè yon bagay. Shit. Ka vin lèd la. Yo, men sa n ap fè. Kòm nou pa gen kòb, n ap fè bèl ti travay. Lè medam yo vini, pou kè yo ka kontan. Nou fè kè yo kontan nan sans pa nou, men. Nou pa ka ba yo chokola, men. N ap ba yo ti kè kontan, ti love. Ou konprann? Ide a bèl. Kòm m te gentan netwaye sa yo la, an danjere anndan, wi. M te ranje kabann nan, wi. Ou wouze flè a? Ou wouze tout bagay la, wè. Ti flè yo byen bèl la. La pa tèlman sal non, men n ap aranje toujou. Medam yo pral vini al fè kè yo kontan men. Ey, men konsa, bèl, bèl bagay. Manje lòtchè. Nou ka vire dèyè a, e lè medam yo vini n ap konnen. Wi, y ap ban nou. Dèyè a la. Waw gade ou konnen mesye yo ta fè e gen yo pa genyen wi gade jan pwòpte la la vrèman bèl wi m apresye sa yo fè a. On dirè razè k ap fè skin sou yo. Men antouka mwen ti pa m nan, m renmen l. Gade. Sa n ap fè nan ka sa? Pa pase jou a inapèsi non. Nou toujou fete cheri. Chak 14 nou fete. Sa vle di ou pa gen anyen? Non, m te gen yon ti bagay nan pòch mwen. Ban m nan nan pòch mwen cheri. N ap voye w achte. Mari nou pa ka ba nou chokola nou menm n ap voye w achte chokola. Ah non, bay mwen. Sûrement yo la. Yo la, rele l. Cheri! Baby! Nou la bebe. Ou gentan vini? Vin non mon amour, men la, vin kote. Cheri. Ban nou fè dèyè konsa. Madanm ou bèl papa. Ah, mèsi cheri, pou ou pa fè kòm bèl, ou konnen. Chita cheri. Chita, chita, chita. Zanmi bèl. Cheri. Gade nou fè travay. Nou fè travay. M kontan sa cheri. Eh, m kontan wi be. Oh, antouka, nou pwòp, felisitasyon. Sa manje mang? Bon, nou fin atire mango a dèyè a, nou pa di nou fin atire mango a, non? Oh non. E bale n t ap bale dèyè a. Ah, ben, ok. Nou bale dèyè a Nou bale dèyè a tou? Oh, wow, mezanmi. M kontan. Eh, tande be. Bon, jodi a, resèp mwen nou pa gen kòb. M ap ba nou, m ba nou chokola. Fò nou fete. E sa n t ap plenyen la menm? Mwen sa m di w la baz. M di w wè lè Bondye ban n yon fanm, se bon fanm li ye. Wi, monchè. Enben baby, sa w wè? W ap al achte chokola? Monchè, fò m al achte chokola wi. Pou m ka tounen pi rapid, ou konprann sa m di w la? Wi, non, men non. W ap ba nou achte chokola a? Mwen menm m ap ba ou achte pou mwen. M ap achte pou li cheri. Antouka bebe pa achte. Si Bondye te konnen l pa t plante pòm, si l te konnen l te plante kokoye, ou di mwen si l te plante kakawo, li ta fè plis chokola. Ok, m ap vini. Cheri, genlè atis san bon pou ou ka cheri, tande byen. Oh, ah, cheri. Atis. Ebyen, atis ou cheri, pa fè sa, pa montre mal. Ale chouchou. Cheri, vin mache, n ap fè prese cheri. Men, wi, m ap tann ou cheri. Ou mèt tann nou la wi. M ap tann ou be. Pa gen Sa m ap pot pou ou wi. M konnen. Ou wè kisa? M kwè nan ou cheri. Yeah, bebe. Piti atis san bon. Ou konn sa n ap fè? Yè swa m te fè yon rèv men. N ap prete kòb la, n ap jwe. N ap jwe 57 avè l. Dave, pa kal vòlè kòb medam yo non Dave. Non monchè, n ap gen kòb monchè. Apre sa menm, boul la pral sòti talè la. N ap gen kòb. N N ap fè fèt men. Nou pa ka pase fèt la konsa monchè. Gwo jodi 14 monchè. M pa vle pou kòb la boule tou big. Non monchè, nou pral achte gato, nou pral achte chanpay. Lè nou fin jwe bòlèt la monchè, n ap gen pil kòb nan men nou monchè. Ann fè sa pito. Ou mèt kwè m. Kiyès ki pou di w sa bon yèswa la? Yo, e grann mwen ki di m sa. Ah, si e grann ou k ba ou l, ann ale. Grann mwen pa janm ban m manti monchè. Grann ou e bon bagay. Ann al jwe l. Ban m kòb ou a, ban m kòb ou a. Ah, yeah. Wi, bonswa. Mete pou mwen e 1157. Florid wi. Wi, a konbyen kòb? Mete chak boul yo a 500 goud. Pa bliye mete yon ti 22 goud. Pa bliye mete yon ti 22. Marye l pou mwen. 66 tou wi baz. Wi. 2 moun kole bay 66 wi. 66. Bon sa ap fin gen kòb pou l peye n jodi a. Sa ap peye yo. Tou lè 2 moun ki kole. Oh a monchè, 14 monchè. 22 nan bòlèt. E 2 chen kole sa l bay? Hein? 15, 15. 15. 15, 66 pou ta jwe si wè yo kole. Wi. M te wè 2 chen kole tou wi. Oh yeah yeah. Jodi a e 14. Oh, e grann ou bann boul la la wap a milyonè jodi a la. M pral fon, eh bòs mwen! M pral fon lo kòb la papa! Ah! Ah n ap fè pli bon kliyan. Degaje yo, degaje yo fè lajan. Ban m fich la non. Bon sa ap gen kòb pou l fin peye l? Ah bon ok. Sa w gen w ap reflechi a? Yo, boul la m ap tann la wi. Ou jwe a tout kòb la? Non m gon ti rezèv la wi. Ann al pran ti gwòg tanmen. Ann al pran ti gwòg a rès kòb la menn. Ann atandan, n ap tann boul la sòti. Nòmalman monchè. Ann al, ann fè sa non. Bon sa va la? Se la w ap jwenn bon kleren Sen Michèl la. Wi o. Bon sa ban m yon ti gwòg non. Ah bon, te ban m youn ki byen frape. Sa toujou frape. Kote tou e bon kleren tou gen lajan. Men non, men non bòs la. Ok, ok. Mèt, kenbe monnen an, n ap pran toujou wi. N ap send bay pou nou bwè la wi. Sa bon bon ti lè la. Sa pa fè midi. N ale men. Bon sa m ale, m pral touche yon kòb bòlèt la, m ap vini. W ap vini? Yeah, m ap vin, m ap vin tousuit wi. Jan m wè la, ou genlè ap ka ale non, m wè w sou anpil. M ap vini, m pral dèyè kòb bòlèt la, m ap vin peye. Men ok, ok. Yeah. Sa! Bon, mon dènye kout tafya m fè la wi. M ap bwè tafya m la, m pral gen kòb nan bouda m la. Bon sa! M pral touche kòb la, m ap pran kòb ba ou wi. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Jodi a e 14 fevriye li ye, wi, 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 m wè sa. Jodi a e 14 fevriye, tande. Ok, ok, ok. Gade yon kaka men. Yo mouri. Ki sa m wè sa menm? Ann ale! N al kot medam. Sa l ye la? Mete kò sou mwen. Mete kò sou mwen. Apa w pit kleren sou moun. Gade yon koze. Ban m chokola. Ban m chokola! Sa w fè la? Bat chokola! Padon. M poko janm sezi konsa. Machann chokola a mouri! Kot kòb la? Yo kidnape malerèz la. Kote? Sa sa ye la? Sa? Ah, m pote ti bagay ou renmen an. Sa Bruno m renmen an? Ah, sa sa ye la? Sa sa ye la? Ah, m pote sa ou renmen an wi cheri. Sa e poud kafe cheri, al fè kafe. Fè kafe. Nan plas chokola, fè kafe. Kafe, machann chokola mouri, nan poud kafe.